Hello guys, bonswa, bonjou tout moun. Se Babosèl Teknoloji ki antre lakay ou. Donk, pou yon nouvèl videyo kote ke nou pral montre w kòman ou kapab download yon videyo sou Facebook. Donk, ou gen dwa rive sou Facebook epi ou jwenn yon videyo, videyo a tèlman enpòtan, ou pa gen entènèt pou w rete ap kole gade l chak jou, men ou ta renmen gen videyo sa sou machin ou pou w kapab download li. Ebyen, nan videyo sa, we are going to view how to download a video on Facebook. One, two, three, come on! One, two, three, come on! Ok, donk sa se chanèl mwen an, chanèl YouTube Babosèl Teknoloji an. Nou pale de dekodaj operasyon telefòn selilè e de teknoloji sèlman. Donk gen anpil videyo la ke nou lage deja. Lè w rive nan seksyon videyo a, w ap jwenn anpil videyo la, e graphic design, e lojisyèl pou dekode telefòn, e yon bann bagay la, kòman pou kreye yon paj Facebook, e kijan pou fè pwofil ou. Donk gen anpil videyo la ke ou menm, e 5 rezon ki fè moun pa jwenn videyo yo sou YouTube, e unlock telefòn. Donk gen anpil videyo la e ou kapab aprann de yo. Aprè sa, si w vire nan lis de lekti an, w ap jwenn lis de lekti an kòmsi kote nou klase videyo yo ba ou. Donk, ou kapab ale la e ou gade nan lis de lekti an kisa ke ou ta vle pran, paske videyo yo tou klase la. Ok, donk, nou pral pati pou montre w kòman ke ou kapab download videyo an sou Facebook. Donk, sa se paj Facebook Babosèl lan, se sou li nou pral download yon videyo pou nou pral download yon videyo sou li ba ou. Ok, apa de sa, ou kapab swiv nou sou Twitter, Instagram, sa se paj Instagram nou an, e sa se Twitter nou an, e sa se Instagram nou. Ok, donk, lè w fini, kisa ke w ap bezwen lè w wè videyo a? Dakò. Ok, donk se sou yon sit ki make saveish.com. Ok, saveish.com, sa se li ki la, men ni saveish.com. Donk se sou li ke ou prale. Ok, donk lè w fin ale sou li, e w ap just klike sou li, epi lè fini, depi w fè rechèch lan, egzanp, si m ta ale konsa la, m ta fè l avè w. Savea. Ok, nou wè la, li tou kòmanse monte la, savea.com. Epi lè fini, m klike sou li. Donk, li vin ban m la. Savea.co. Sa se li ki la. Donk, ok. E kounye a, videyo an ke ou bezwen download lan. E nou wè la, li di download Facebook video in iPhone. A vle di si w gen iPhone, ou kapab download ladan. Li di auto download Facebook video on Mac, PC. Sa se pou moun ki gen Mac yo avèk computer yo, laptop. E sa se more, kote ke ou kapab mete feedback apwopo de li. E sa se vèsyon ke ou kapab mete l nan lang lan. E sa se lang yo, ou kapab chwazi lang ou vle ou mete l. Donk, apre sa, pou mwen kisa l gen anba, ke tip de mo ke ou pa konnen. Donk, ok, donk, m pa wè ke l gen lòt bagay anba. Ok, donk, se sou paj Facebook mwen, m pral download videyo avè nou. Ok, ban m wè ki videyo pou m download avè nou la. Ok, donk sa se yon videyo. Videyo celebration sa. Ban m wè l, nou wè li, se li k ap li la. Li pa long. Ban m wè ki lòt videyo toujou. Bon, n ap pran l, piske l pa long. Ok. Lè w rive la, sa se videyo a nan paj Facebook lan. Donk mwen, m klike sou li pou m ka wè l. Ok. Donk lè w klike sou li, li vin parèt la konsa. Li parèt pi gwo. Ok, sa se videyo an k ap li la. Men anlè a la, nan URL la, nan pati sa, sa se link videyo. Kounye a, kisa m ap fè? Sa se, this is a link. E sa se link videyo an. Epi m ap peze sou li. Nou wè pandan m klike an, li vin tou ble. Sa vle di li kòmsi ta seleksyone, li seleksyone la vrèman. Donk epi m fè klik dwa sou li, epi m fè kopi. Ok, m fè kopi. Donk, mwen prale nan pati sa, ok, ki se sit ke m te ba nou an, epi m ap pase link la. Nou wè li di paste Facebook URL to begin download. Sa vle di, li di paste oubyen kopye, lè w fin te fè kopi an, kounye a w ap vin paste link lan, link videyo an, w ap fè klik dwa ladan l oubyen w fè kontwòl V. Ok, kontwòl V. Sa se kantite videyo ke m te download deja, l ban m link yo la. Sa se link videyo. Ok, nou wè ke li tou parèt la, link lan, e li parèt la. Donk, ou menm, paj mwen an, si w parèt sou Facebook, ou nan ba de rechèch Facebook lan, ou ekri Souke Kò Lajenès, w ap jwenn paj Facebook mwen an parèt. Ou kapab swiv, like paj Facebook mwen an si w pa t ko. Ok, donk link lan gentan kopye deja. M ap fè go. Wè m fin kopye l la. Ok, donk nou wè li ban m tit lan la. Se te tit lan sa, Celebration Inca. Ok, a, ok, sa se li la. Depi se videyo w ap download la, depi link lan ou byen pran l, w ap wè l parèt avèk thumbnail videyo a nan espas sa a la. Aprè sa, donk, li parèt konsa la, e tit lan, vin desann pi ba, website, to download, right click on download button. Sa vle di, nan fòma ke w vle pou l ye a, se 3 bouton sa yo, w ap klike sou youn ladan yo, epi l ap download. Donk, mwen vle nòmal kalite, m di nòmal kalite. L ap mache, l ap ouvri kòmsi yon lòt sesyon. Bon mwen. Ok, nou gentan wè la, meni, meni. Sa se li k ap download la. Li pa parèt a tit lan non. Men, depi m ale nan pati kote lè m fin download yon videyo, imaj lan, si se nan espas videyo an, l ap parèt ladan. Donk, li di l ap pran 2 megabay, 2.7 megabay. Donk, wè, m ap tann li la. Ok, donk sa se te paj mwen an. E sa se menm jan an tou pou fè. Sa se yon videyo swivan ki ta sipoze vin la. M pa vle l. Ok, si m ta eseye pran devni youtubè. Ok, devni youtubè, kote li? Se pa sa ke m bezwen. M retounen. Yon lòt videyo toujou. Ale nan seksyon videyo. Babosèl Teknoloji, Facebook, page Facebook. Ok, tout sa yo se videyo ke m genyen sou Facebook lan ke m lage deja. Ok, nou wè yo. Ok, si m t ap di videyo sa, egzanp, videyo sa, devni youtubè pro, m bezwen gade l lè m fin, lè m chita lakay mwen. M vini, m klike sou li. Li ban m pati sa la. M stop li. Epi m ale nan URL la, la nan pati sa. M fè copy link lan. Epi m al nan sit lan ke m te ba nou an, se va saveas, saveas.co. Epi kounya, se yon lòt m ap mete, m ap fè yon ti back, yon retou. Epi aprè m fin fè retou an, li ban mwen menm kote an espas sa, m ap retire link sa. M seleksyone l epi m ap paste lòt link lan. Ok, sa se lòt link lan, epi m fè go. Ok, nou wè kòman devni youtubè pro. Sa se li menm ke l ban mwen la, l pral ban m thumbnail. Ok, men li nou wè vwala. Epi m ap fè quality image, normal quality, m ap klike sou li epi l ap download. Bon, m montre nou videyo ke m sot download la. Fè open. Premye a, m pa download dezyèm nan. Se premye a ke m download. M te kite devni youtubè a, m pa download li. Ok. E, ok, sa se sa ke m te download la, Celebration Inca. Li menm ki ap li la, pandan m fè open nan. One, two, three, come on! One, two.